sommes Tap Tap Nouvelle TTN. Nous sommes Tap Tap Nouvelle TTN. Di yo sa yon lòt fwa, medam, mesye, Tap Tap Nouvèl TTN antre. Onè respè pou nou tout, kèlkeswa kote w ap swiv ribrik sa, ki se entèvyou. Jodi a se lendi 6 septanm 2021, se tout premyè ribrik nou. Ansanm nou pral rekesyone senatè Edwin Zenny, alyas Edo. Atravè kesyon nou yo, w ap pi byen konprann kontèks eksplikasyon l yo nan yon entèvyou l t ap akòde yon stasyon sè a Boston. N ap raple w se yon repriz deklarasyon sa yo tou cho tou bouke. N ap pwofite envite w klike sou ti klòch la rapid vit pou abòne. Fè kolòn ou fè sa, paske nou p ap kanpe. Alò, sou gwo deklarasyon ansyen senatè Sidès la, Edo Zenny te fè, dcpj te dwe jwenn pis pou mare tout vrè koupab ansyen prezidan Jovenel Moïse. De nèg pèp la deja sispèk, byen antandi. Li revyen a la jistis pou di kiyès ki fè kisa. Ok. Se konfime se boujwazi kipid sa yo ki bloke peyi a. Mete yon pakèt fanmi ajenou. Anpil jèn oblije ap ranpe. Sila yo ki antre nan gwoup gang, sila yo ki pati kite peyi. 11 fanmi sèlman gen yon richès tout yon peyi. Yon boujwazi kipid, si n ka di l konsa. Yo divize an 2 gwoup, yon gwoup de 5, yon gwoup de 6. Vwala se orijin divizyon peyi sa a. Lè l bon pou gwoup 5 lan, li pa nan enterè gwoup 6 la. Ou wè nan kisa peyi sa a tonbe. Alò, senatè Edo Zenny, di nou, èske ou dakò ak metòd tradisyonèl opozisyon san pozisyon sa a ki toujou ap kraze brize pou yo reklame tranch gato pa yo sou non pèp la? Ki te koz tout kraze brize sa yo? Gade, mwen menm m pa dakò kraze brize a. M p ap janm dakò. Paske m se yon nèg k ap konstwi. Daprè ou, ansyen premye minis prezidan Martelly a, Laurent Lamothe ta tonbe. Mentnan, mentnan, lansyen premye minis ti grimo a e. E Rouzier. Non, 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 ansyen premye minis peyi a. Oh, ansyen premye minis. Laurent Lamothe. Enben, Laurent Lamothe a eseye tou. Li se youn nan koz Laurent tonbe tou, wi. Paske gen 5 nèg nan peyi a k bloke peyi a. Lè Moïse Jean Charles di l, lè yon opozisyon di l, yo mal abòde l. Yo men y ap pale de koulè, y ap pale de nèg ki gen kòb, y ap pale de kòmsi m ta di w moun pa ta gen dwa gen kòb, moun pa ta gen dwa milat, se moun nwa tout. Pami 11 fanmi boujwa ki pi enfliyan nan peyi a, konbyen ki kenbe l e anpeche l vanse? Paske gen 5 nèg nan peyi a k bloke peyi a. Lè Moïse Jean Charles di l, lè yon opozisyon di l, yo mal abòde l. Yo men y ap pale de koulè, y ap pale de nèg ki gen kòb, y ap pale de kòmsi m ta di w moun pa ta gen dwa gen kòb, moun pa ta gen dwa milat, se moun nwa tout. Non, e pa sa m ap pale la non. Nou ap pale peyi. Kisa pou pèp afame, dekapitalize sa a ta dwe fè avèk si donk 5 fanmi sa yo? Kisa ou ta swete Bondye fè ak mechan sa yo? Gen 5 boujwa ki kenbe peyi a, fò yo lage yo. Oubyen yo fizye yo. Ou mèt voye l bay tout radyo Ayiti. Oubyen yo fizye yo, oubyen paske gen 10 milyon moun k ap mouri la grangou. Gen 10 milyon moun k ap mouri. Bondye ap bay, eskize m, m ka pran l jodi a. Paske Bondye li k mèt latè, se li k mèt lemond, li ka fout pran li kounye a, eskize m, men kansè bay nèg sa yo, kansè voye ale. Se pouriti yo ye sou latè. Sa Bondye ap fè la nan yon peyi, yon ti peyi pòv, de 10 000 moun ap mouri grangou devan yo, moun ap krime, moun ap mande, moun ap bounda yo chire, moun yo kokobe. Kisa ou te di Jovenel sou zafè sekirite l? Senatè, èske ou te avèti prezidan an 5 fanmi sa yo ta pral tiye l? Se tankou jan m di Jovenel, m di Jovenel m ap voye yon machin blende pou li le level 6 pou si yo fè lajounen ap tire sou li, pou yo pa pran l. Paske sonje sa m te di w, Thomas Sankara mouri konsa Burkina Faso. Li vin chanje. Ou vann machin blende tou, senatè? Pardon? Ou vann machin blende tou? M vann tout bagay, kote kòb la ye la, men mwen se depi legal li ye. M vann machin blende level 6, level 8, a tout mitrayèt ladan, tout bagay depi prezidan an bezwen. Se prezidan an bezwen, e li sèlman ka achte, se prezidan peyi a li ye. M pa ka vann yon patikilye yon machin gen mitrayèt ladan l. Se prezidan sèlman ki kapab achte avèk premye minis, gouvèneman. Alon peyi Dayiti. Donk, vann tout bagay. Pou prezidan mete nan sekirite, li gen yon ti machin nan men li, yon ti bagay ansyen nan men li, level 4. Bay si nèg yo fè diskatris sou li, wè m di sa nan laprès, m di sa deja. Li ranje kò l paske nèg ap tiye l. Nèg k ap fè 22 milyon dola, 5 nèg k ap fè 22 milyon dola pa mwa, nan yon ti peyi tankou Ayiti ki pa gen resous, pa gen anyen, pa gen lò, pa gen bagay, oubyen si gen lò nou poko konn kote l ye. Nou konnen gen ti petwòl, e Lèzetazini di e pou li li ye. 22 milyon n ap pale la pou blakawout la, bon, padon, pou kouran an, Depi kilè sansi sa yo ap souse peyi sa? Alò Don Kato senatè e lwès la pa pwòp daprè ou èske li okouran kisa sadik sa yo ap fè peyi sa? 22 milyon dola, 5 nèg k ap fè 22 milyon dola pa mwa nan yon ti peyi tankou Ayiti ki pa gen resous, pa gen anyen, pa gen lò, pa gen bagay, oubyen si gen lò nou poko konn kote l ye. Nou konnen gen ti petwòl e Lèzetazini di e pou li li ye, e rezèv li. E m te di nou sa deja la, m te ba nou l jan l ye a. E epi kounye la nèg ap fè 22 milyon dola depi 15 an, depi aprè Divalye l ap fè, depi sou Aristide y ap fè 22 milyon dola. Yo monte l, yo ta se konsa 8 milyon pa mwa, yo monte l 13, 15, 20, 22. Epi jodi a ou panse yo pral ba w lechan lib lè w di w ap koupe l. Prezidan gen bagay la pou l bay kouran. Li gentan, prezidan gentan bay kouran nan yon ti kominote ki gen 400 kay wi. Sa pano solè wi. Lè nèg la wè nèg la parèt yon ti bouda, yon ti kraze lajan, yon ti 270 mil dola l mete yon sistèm solè pou 400 moun jwenn kouran 24 sou 24. Ou konn nèg y ap jwe avè w? Ou konn nèg y ap jwe avè w? Lè m tande m di m kite politik paske pa gen bann blofè nou. Ou konn jan m ap jwe? Alò m pa ta renmen senatè ankò. M ta renmen senatè ankò si peyi a pran, si peyi a pran je. Bon m ka senatè nan depatman m pa ale, m pa kandida. Ou konprann? Sa vle di ke ba yo vrèman anpil pwoblèm ladan li. Paske se yon kesyon denterè li pa gen anyen ankò. Moïse k ap pale, bon m pral ba w egzanp Kato. Tande Kato, e ri m ri m regrèt m pa t nan sena. Tande Kato k ap di, o wi, li menm li pa senatè k ap fout valiz. Bon Kato, Kato se vil e tchoul Preval li te ye. Sa nap dim la mesye? Si kato si kato gwosi la e preval ki gwosil. Sa nap dim la? Kato gen dwa fè yon mouvman la paske li pral nan eleksyon nan 1 an edmi li fè yon mouvman. Li fè yon mouvman e yo voyel fè mouvman li fè mouvman. Ou konprann li fè mouvman men kato konnen byen Sojene ap pete bouda peyi a poukisa li pa pale de li. E la map diw lè bagay la pa bon pou ou a. Si ba si prezidan Jovenel te kanpe l te di mesye kontinye fè 250 mil dola nou te gen pwoblèm? Ou pap gen pwoblèm ankò bidjè non, ou janm konnen ou janm te tande gen pwoblèm bidjè an Ayiti? Yo pa toujou monte taks yo toujou fè sesi yo fè sela, yo toujou fè l, ou pa janm santi l paske pa gen nèg ki fò wè l. E wè, e jodi a la le gouvèneman fè fot tou paske.